Ke manman Vando panse ke se nan tout moun li ka nonmen. E kòm kwa ke depi Morvan pale pou yon seri de moun, m pap di se tout moun, depi Morvan pale kòm kwa ke li gen dwa pou il se permet, comment dire, li panse ke se tout moun ke li kapab ranse ansanm avèk yo. Non Morvan, nou pa ba w dwa sa. Ok, tann mwen. Nou pa ba w dwa sa. Nou pa ba w dwa sa. M wè ke Mesye Johnson te trè tand ansanm avèk ou. Men nou menm nou pap fè w kado l. E nou prete w li nou pap fè w kado l. Nou garanti w sa, gade pou wè, make sa. Make l nwa su blan e mete l on kote. Ou konprann? Mete l on kote. Paske lè ke w ap pale de yon moun, lè ke w ap pale de yon moun ou sipoze gen prèv. Ou sipoze gen bon jan de prèv. Ok? Ban mwen timoun. Enfòmasyon ou tande bebe. Kòman lè yo vini? Lè w wè moun travay pou swa gouvènman oubyen pou anbasad oubyen pou boujwa yo, ou wè yo vin ak yon bagay y ap atake nou, toujou mande enfòmasyon mesye pou yo byen. Si chak fwa, pa egzanp, jan yo wè bagay kanal, bagay Larisi, deklarasyon nou, pèp la vin rejte vakabon k ap pran sanksyon, pèp la vin konprann anpil bagay, epi se moman y ap distribiye videyo ki te konn te konn pale lontan lontan moun pa t vle tande, kounye a se verite a rive, yo wè popilarite nou ap monte anpil. Men pou ki rezon ke djòl bòkyè ki bay pou Morvan nan toujou bezwen atake w? M son bagay ke m pa ka konprann anyen non, m pa konprann anyen nan bagay sa. Poukisa se li menm ki cho nan dèyè w konsa? M pa ka konprann anyen. Wi, m ap koute w, wi, m ap koute w. Pa bliye, nan premye moman Morvan te nan Eddy Emile. Ok. Apre l tonbe nan Claude Joseph, ou pa si te di, si gon eleksyon k ap vote pou Moïse Jean Charles, l ap vote pou Claude Joseph. Bon, voilà. Ala si te gon epòk li te konn ap pran pòz l ap pale pou Moïse Jean Charles. Paske mwen wè ke l ap bave sou ou, l ap di konsa ke li te pran tan, li pa t janm panse ke l te ka atake w, lè ka li vin avèk yon lèt bidon, sou pretèks ke se ou menm ki ekri lèt oubyen m pa konnen oubyen sekretè ki ekri lèt la, epi w siyen li, se grav wi. M ta pral ekri boujwa epi m mete lè, m mete siyati m anba l. Bagay grav nèt wi. Moïse pa ekri lèt. Bagay grav nèt wi. Oh oh. E se pou di, chak fwa yo bezwen atake m, yo vin ak yon koze lèt. Ok. Ou bliye tou yo te vin avèk yon lèt bagay Boulos. M te tande bagay sa wi, briyèvman. Ou konnen nan epòk sa yo m pa t tèlman. Non, chak fwa gon moman ki rive, n ap pè yon eleksyon pou yo kase moun, lè yo wè m ap leve kanpe pou yo kase mouvman an, pou yo fè moun ki bò kote m dekouraje, yo vin avèk yon kesyon lèt Boulos. Ah, ok. Bon, e pa sa, se Boulos. Non. Paske lè moun nan vini avèk yon dosye konsa, se mèt koze a ki pou di vrèman Moïse te vin kote l. M pa kwè ke se yon ti ranblè tankou Morvan, yon djòl bòkyè tankou Morvan ki konprann ke anvan anyen. Non, paske m gen enpresyon ke nèg ki rele Napoléon an, li genlè te manke sanksyone Morvan. Paske m wè ke Morvan ap jwe avèk yon jeu ki trè trè danjere. Ou konprann? Ki trè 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 danjere, paske lè w wè l deside l ap atake tout moun, li te atake mwen, kounye a menm li kontinye ap atake w, epi sa k dwòl la, l ap antre nan pèsonalite w. Mwen menm, antouka, kòm mwen di w sa, m di w sa, bon, mwen menm, m pral live jodi a, m pap tann avè l, m pap tann avè l. Ou mèt pale, ou mèt pale, hein. Morvan, anpil moun note li te nan baz gang avan l te kite Ayiti. Bon bagay w ap di la, bon bagay w ap di la, paske mwen menm tou, mwen te jwenn sa deja, men e paske mwen t ap tann yon dado ke plizyè moun vini avèk li avan ke mwen menm mwen te pale. Ou konnen ke tout sa ke yon moun ap fè, ou sipoze genyen prèv de li menm. Men m te tande bagay sa. Sa gen 1 an, m te tande bagay sa vrèman. Ya, sa vle di, bon bagay w ap di la. M pral kase M pa pale avèk vakabon sa yo pou m pa ba yo valè. M wè sa wi. M wè w pale ba l valè, mwen menm m pral pale avè l mwen menm paske mwen menm m pa nan politik mwen menm m pral kase met nan men l. Ok. Kisa k pase? Depi lè m wè Morvan on lè fè yon video ak yon machin la, swa bay. Mwen m di bon, pa gen Morvan ankò. Bon, m pa janm te gen Morvan non. Bon m di w bagay byen, lè w wè moun nan vin aji yon fason moun nan pa t konn aji, Se vrè nati l wi ki sanse revele. Se vrè nati moun nan ki revele. Pa t janm te gen Morvan. Sa se vrè li menm la k ap manifeste. Wi, wi, m konprann. Ou mèt pale. Non, non, pa rapò moun ki t ap apiye, se sa m ap di. Ah wi, bon, moun ki t ap apiye. Men tout moun vin la vrè li menm wi. Moun k ap swiv misye se dechè parèy li k ap swiv li. Ou mèt pale wi. Men mwen si m ap pale m pa menm di dechè parèy li. M ap di se lekòl lan ki rann moun pa moun vakabon pou moun de byen. Non, ou konnen ou menm, ou konnen ou se yon moun ki renmen modere bagay yo. Mwen menm depi ke mwen fas. W ap sivilize bagay yo. W ap modere bagay yo, w ap sivilize bagay yo. Non, non, gen seri de moun ki parèt sou ou. E pa fè sivilize non. Pou moun yo, pou moun, kèk gen moun konn al swiv live li yo pou yo pa vin panse n ap joure yo. Mwen pral joure menm mwen menm jodi a. Mwen premye fwa m pral fè yon live, m pral fè yon live joure jodi a, m di w sa. N ap atake moun men nou p ap atake moun k ap swiv li yo. Non, non, e pa, non, non, moun sa, non, non, pa ditou, paske tout moun, èske nou konnen, èske nou konnen tout moun k ap swiv li yo? Nou konnen moun yo. Tande bebe. Si w wè Morvan kanpe gon mikwo pou l pale. Sanwont lan, Morvan ki pran yon mikwo pou l mande padon. Ki moun l ap mande padon? A yon vakabon. Yon souzòm. Pou l pase si, pou l sove yon pen kotidyen. Men kiyès ki mande padon menm? Kiyès, yon lòt moun ankò? Non, li te mande Napoléon padon an. Ah, ok, m panse se yon lòt dosye. Si yon moun konsa fè sa cheri, sa vle di li pa moun? Non, li pa moun ditou. Epi bon, se li menm ki te ekri l. Wi, li te ekri l. Ok. Li te ba l dikte. Yo ekri yon bagay yo fè w li l, w ap li, w ap li l, w ap li l, w ap reli l ankò. Yo tankou la grammaire française, men wi, oubyen y ap dikte, yo ba l yon dikte pou l te li. Non. Ok. Swa moun nan ou wè l fè sa cheri, moun sa li pa moun. Non, se yon rès moun ki moun, menm si malè ta prive w, depi w di yon bagay ou kanpe dèyè l, depi gen verite se w kanpe dèyè. Exactement. Exactement. Morvan gen bil pou l peye, li pa vle fè travay di Ozetazini oubyen Kanada. Paresseux a, li pap travay. Li oblije ap pran yon mikwo asele moun pou bay lajan. Ou pa vle bay lajan li joure w. E kounye a, se nan detwi karaktè moun, entèl detwi entèl pou mwen epi men lajan detwi entèl pou mwen. Sa se bagay ki pi fasil pou yon vakabon fè. Ou konprann cheri? Li bezwen pou reponn li. Lè l ap pale fatra konsa, li bezwen pou reponn, pou reponn li. E m konnen Moïse pap janm reponn yon dechè tankou Morvan. Depi ke misye an pès, m wè se non li site. Mwen menm m pa nan politik, m ap kase met nan men l. Jodi a la, jodi a la mwen menm m pral di l, m pral ba l santans li jodi a paske m ap pale avè l, paske m konn vrè a. An gwo, Moïse Jean Charles reprezante nou nan endistri. E grav wi. E moun nan bezwen fè kòb, li gen yon mikwo nan men l, atake Moïse Jean Charles ou gen lajan. Se grav. Se Bòs Ben ki gen rezon avè l. Bòs Ben rele li bat bravo pou lajan. Se konsa mwen Bòs Ben rele l wi, bat bravo pou lajan. M pa konn kisa nèg sa ap fè pou lajenès la la non. M pa konn sa l fè pou li la. Okontrè ke m wè peyi a vin pi mal, se Morvan m wè k ap anrichi. M wè e li menm k ap anrichi tèt li, yon ti, men wi, yon ti fatra ki soti Ayiti avan la, nan 2015 lan, 2015 la, tout lè sa mouche a t ap manje fatra nan Dèlma, nan Dèlma kote l soti a, epi kounya jodi, jounen jodi a la kounya. Se nan bagay gang. Wi, se nan bagay gang li te ye wi. Men wi, nan bagay, wi, paske w konnen ke mwen menm, bala vin jwenn mwen, m pa t ko di w sa, paske mwen pa t, mwen menm m konnen m se yon moun ki m di m ap, lè m tande yon bagay m di m ap tann plizyè moun vin avè li. Pou se pa mwen menm m ta dwe kòm moun ki dezyèm moun ki vin avèk li, m di kòman ke m te bezwen, l ap poko denonse, sa di ke se yon gwo vòlè misye a ye. Non l ap jwenn, se m pral kase mete pou misye jodi a, m pa kache di w sa. Dakò. Sa laprès fè. Ok. Ou kase pou w pa kapab. Ok. Anbasad depanse kòb, boujwa depanse kòb, gouvènman depanse kòb pou vin avèk tout kalite vye koze pou kase mouvman yo pa kapab. Mezanmi. Sa yo fè, nan tèt pa yo depi yo bon jounalis lajan joure Moïse Jean Charles. Se sa menm ki mouvman an. Atake karaktè lidè an, depi w ka atake karaktè lidè lan, lidè a tonbe, mouvman an tonbe. Epi mouvman an ale pi lwen toujou. Yo pa kapab cheri. Okontrè tout vakabon ki atake mouvman an, y ap peye sa, y ap desann, y ap tounen a zewo. Bien sûr, bien sûr. Bien sûr, li toujou kanpe sou menm bagay la kòmkwa ke ou wè ke pouvwa pral tonbe. Se kòmsi ke li toujou nan tèt li kòmsi ou nan gouvènman Ariel. Sa wi. Alò la, pou ta nan mwen, pou ta nan gouvènman. Men ki moun gouvènman kont? Se mwen gouvènman kont paske se poutèt pa nou ale fè eleksyon. Ke w ap swiv? Men wi. Sa vle di, kòman li di bagay la ankò, ou kòm yon blofè. Se anba bouch fatra sa yo ki fè ke gon seri de ti malandren anvan yo pale wè ke yap pede toto kòm moun ki blofè. Lap di w oh nèg la blofè. Sa vle di ke pou li menm la ou sou ou nan pouvwa wap pran paske wap take Ariel tandis ke se manti ou sou pouvwa. Kèt menn! Paske moun nan wè se bagay ki grav wi lè yon moun deside pou moun nan wè ke moun nan deside pou l atake w. Pou nan pou moun nan kòmkwa ke pou li sal imaj ou, men moun ki pa konnen l, ki pa konnen se son mansonj ke l ye, moun sa pran sa l ap di a pou verite. E nan sans sa ki fè ke m di w a ke moun k ap pran sa misye ap di pou verite a, se moun sa yo ke mwen menm mwen di mwen trete de fatra. Wi, ou mèt pale. Ban m wè, m pa vle, ban m, wè m ap di l yon jan. Gade pou w wè peyi a. Pa gon jounalis ki serye. Pa gon jounalis ki gade pase jounalis lan. Depi l pat nan gang, depi l pa te li pa tjou boujwa, li pap janm atake m. Ah, ou mèt di sa fò. Cheri, se sa pou gade. Èske Fernando se pa atake m monchè? Oh, Fernando son bagay, oh, Fernando son bon bagay li ye monchè. Fernando son bon moun swa. Wi, ou non. M wè sa wi. Tout jounalis ki onèt pap janm atake Moïse Jean Charles. Moun tout ki onèt, ki renmen moun byen pap atake Moïse Jean Charles nan popilasyon an. Se moun ki gen konpòteman vagabondaj ki dakò avèk sa ki mal yo nan peyi a. Wi, yo dakò, paske se sou sa ke y ap konstwi richès yo. Egzakteman. Nou pap janm yon moun de byen, ke nan popilasyon an, ke nan monn medyatik lan, ke nan tout kategori peyi a, pa gen moun ki renmen Ayiti k ap atake Moïse Jean Charles. Se grav. Tèt chaje. Se sèlman jounalis yo peye ki atake Moïse Jean Charles cheri. Moun yo peye. Se sèlman jounalis ki genyen moun k ap, y ap, pa egzanp, y ap travay pou yon lidè politik. Nan tèt pa yo, Moïse devan. Non, non, y ap travay pou yon politisyen tradisyonèl. Egzakteman. Pa gen lidè la. Ki lidè sa? Depi jounalis la pa gon moun l ap travay pou li, p ap atake l. Kisa jounalis la ap fè? M bezwen kandida, Moïse p ap kite m pase. Ann detwi Moïse pou n wè si w ka monte. Men yo fè tout tan fè sa l pa janm parèt epi w di TVA 20. Kisa k rele TVA 20 nan? Lè w sezi. Bon, m kanpe la. Bon, m kanpe. Lè w sezi bwè TVA 20. Ya timoun. Ok. E la se ou menm ki fè yo sezi konsa? Wi. Ok. Nou fè yo depale. E mouvman an tou fin avèk anpil jounalis ki te kòmanse ap monte. Moun ki te gen mikwo men, moun sa tout moun ki fo yo, mouvman di sa nan fin avèk tout. Ou mèt di sa wi. Pa di. Ya, pa di. Sa vle di ke timoun, nou wè ke nèg la vini avèk yon lèt la, yon lèt kote ke, yon tit ki di konsa, se fini pou Moïse Jean Charles la. Alò, pou se ta fini pou Moïse Jean Charles, fòk se ta yon fatra tankou Morvan, se Morvan ki ta kwè se fini pou Moïse Jean Charles. Ki Morvan? Morvan, di m, di m ki moun ou ye, di m kiyès ke ou frekante, m ap di w ki tip de moun ou ye. Ok. Nou wè bagay nou wè ke Rosemond Jean vini ansanm avèk li a timoun. Depi lè ke misye fin fè kòmkwa ke vin atake m nan, mwen menm kounya mwen di m ap mennen envestigasyon sou Morvan. Ok. Kounya mwen menm m bay, ou konnen, m bay mwayen pou yo kapab al chache ke m ta di w kote misye sòti a, nan ki kote li te afekte a lè l te polisye, tout bagay sa yo. Epi sa w wè Rosemond Jean jwenn nan, mwen jwenn menm bagay la timoun. Men mwen di konsa ke, bon, yon bagay konsa, mwen jis tande yon bagay konsa, m di konsa ke mwen p ap kouri lage l, m ap tann yon lè, m ap tann pou m wè ke si l gen lòt moun ki okouran de bagay la. Sa w wè ke nèg la di a, mwen jwenn menm bagay la, Morvan se te son ansyen vòlè Morvan te ye. Morvan se yon ansyen vòlè nan anndan Dèlma, ke m ta di w konsa ke gen anpil moun nan Dèlma ki konnen sa ke yo di an la. E nou kapab ba w non, m kapab ba w 3 non. Non moun ki te afekte nan fè gang ansanm avè w yo. Ok. M ka ba w 3 non. E si m ba w 3 non sa yo, w ap sezi. Men moun nan di konsa ke poko bay non an pou nou pa site non l. Ok, pou nou pa site non l. Paske li di konsa ke Morvan ou wè la, Morvan li gen ti gang an Ayiti yo, paske moun sa gen ladan yo ki poko kite an Ayiti, yo di si nou pale de sa, Morvan ap konnen kiyès ki te di m sa. Mwen m sezi lè m wè Rosemond Jean vin ak bagay sa. Tandike w wè Rosemond Jean, se pa yon moun ke sanm ale avè l pase sa. M tèlman sezi lè m wè ke mesye sa gen nouvèl la la, m di konsa ke wè, pa janm genyen lafimen san dife. Pa janm genyen lafimen san dife. Antouka mwen menm Morvan, mwen menm mwen di w konsa, mwen nan bouda w paske chak fwa ke ou panse ke w ap vin atake Moïse, mwen menm m ap atake w. Wè pou bagay videyo nou wè ke l ap di konsa ke s on videyo Moïse fè.